Pòdepè, sa k ap fèt, jan nou te deja anonse l la, nou te gentan di Tafa Promo 18 ap la pou vann siyati premye albòm Nèg ke Zogawa ta soti. Nou di Zoga, sa k ap fèt, byenvini sou Tafa Promo 18. Bonswa Tafa Promo 18, nou voye yon gwo kout chapo bay tout peyi a, bay tout Ayisyen, bay tout fran Ginen, bay tout espirityalis. Nou santi nou fyè e nou kontan e se premye albòm nou e bon, enèji, enèji. Nou konnen fè yon albòm pa fasil, e jodi a la ou gen chans lage albòm sa a ki rele Nèg. Kote non sa a li menm li soti pou kapab bay albòm nan? Bon, lè w pale de nèg, ou wè, m te kapab di, ou wè tout yon divinite, ou wè tout yon rasin, paske pa bliye, an 1503, nou te soti an Afrik nan plizyè tribi pou n te vini sou latè pwomiz ki se tè Dayiti, pou m pa di Sendomeng. M panse ke m fè albòm sa a nan lide pou m retrase istorisite peyi a, pou m fè Ayisyen sonje ke yo se pi gwo pèp ki egziste sou latè, paske se nou menm ki chimen limyè, chimen lanmou, se nou k trase kijan pou moun viv byen avèk moun nan mond sa a. Se youn nan rezon, etanke Ayisyen, nou chwazi pent lakilti ayisyèn, epi fò w sonje ke ou gen drapo ki kole anba po w, ou se Ayisyen, ou se nèg, ou se nègrès, il faut que ou fyè paske ou se Ayisyen, ou fèt sou tè sa ki se Ayiti. M wè nèg la vle di nasyon, evolisyon ginen. E se premye albòm ou e ou nan zòn lakay ou. Kòman w wè atant moun lakay ou koz se premye albòm ou lage? Bon, e s on plezi pou tout moun e s on viktwa tou paske m wè jan moun yo ap entèraji ansanm avèk mwen sou entènèt la, jan yo vini achte albòm nan e jan y ap plede pataje epi lè yo vini la jan yo boure sou mwen, m panse ke aswè a se pral pati kiltirèl lan. Men m santi ke gon fyète, gen yon sòt de viktwa, m santi m kontan, m fyè. Ou santi w kontan. Yon albòm ki konpoze de 18 mizik ke Zogawa ta lage atè a, ki se Nèg, Nasyon, Evolisyon Ginen, e se lakay li, li fè premye vant siyati albòm sa a. Nou konnen reyalize yon albòm se pa yon bagay ki fasil. Konbyen tan sa te pran pou te kapab bay albòm sa sou mache a jodi a? Ah, albòm sa gon long istwa paske albòm nan se, albòm nan nou anrejistre 3 fwa. Premye fwa nou anrejistre albòm nan se nan Tapajè Records e kote nou te fin anrejistre tout master yo nèt. Apre yon ti tan e kote m te stoke albòm nan e aparèy la te vin pèdi e lè m te rebezwen pran mizik yo nan Tapajè Record te vin gen yon pakèt pwoblèm, difikilte, machin te vin krak, gen de seri de bagay ki te rive kòm difikilte. Dezyèmman, m anrejistre albòm nan Sendomeng, e se Onorab Fantom ki t ap pran inisyativ pou te sòti albòm nan, e li te vin mete sesyon albòm nan kanpe pou l te kapab sòti nan Bòlyo. Apre sòti nan Bòlyo, m te vin an difikilte, m te oblije moute Ayiti. Paske apre lè m tounen Ayiti epi m rebalanse pwosesis lan, e lè m remete vwa twazyèm fwa ankò, e albòm nan m te anrejistre nan MHL, m te fè baz albòm nan, 22 track. Apre sa, machin krak, viris pran epi m remet vwa. M remet vwa albòm nan 3 fwa, men nan dènye fwa, e lè machin yo fin gen pwoblèm, epi m al nan estidyo, m fè 3 jou. Nan premye jou a, m anrejistre 6 mizik, dezyèm jou a, m anrejistre 6, epi m fè 2 jou poz, epi twazyèm jou a, m anrejistre 8 mizik, fè 22 track, epi staff la m mete 18 track sou albòm nan. Ki vle di, albòm nan, se te yon albòm ki te o chwa. Nou gen 18 track ladan, men te gen plizyè mizik ke moun yo te kapab jwenn ladan. Albòm sa a li menm, li gen konbyen kolaborasyon sou li avan ke l soti? Albòm nan gen 7 kolaborasyon sou li. Ki se Fredler François, ki se Nèg, ki se yon mizik ki titre M anvi w. Nou gen Fantom ki featuring sou tit albòm nan menm ki se Nèg. Nou gen Wadner Peyizan ki sou Rele Yo. Nou gen Mèt JB Hassani ki sou Vwa Ginen. Nou gen Loka, Loka Gyal ki sou Black Woman. Nou genyen Grenadye ki gen Fat Dozo Blood, ki gen Frandy. Misye se ti frè mwen. Epi nou gen Don MX, yon atis ki soti nan Petite Immaculée, Pòdepè. Epi nou gen Evite ki gen Sakat Vatikan, se yon bèl atis, se yon bèl rapè ki pase de prezantasyon ki sou albòm nan. Wi, nou konnen Sakat Vatikan fè siksè deja ansanm avèk plizyè mizik. Nou konnen lè Zogawata te fè premye hit li ansanm avèk Kongo Baya, e sa te kapab fè anpil pale. Sa w panse si te nan moman sa a ou menm ou te lage albòm nan, èske se posiblite a ki pa t oke ki fè se jodi a Zogawata bay albòm sa a? Bon, gen yon pakèt difikilte jan mwen te di w lan. E, men m panse ke tout sa k fèt, e se pa t pou yon byen, se pou yon pi byen. Li pa ta ka lòt ke jodi a. Se jodi a 5 jiyè, nèg 5 jiyè, ou konnen mwa jiyè, se mwa enèjetik, se mwa solèy, se mwa Grann Sentàn, se mwa tout enèji petwo yo. Mwen panse ke li byen nòmal. E di jiyè se mwa pa m tou. Paske se fèt mwen toujou premye jiyè. La nou deplase. Bòn fèt ankò, ankò e ankò. Ankò, ankò e ankò. Ok. Avan albòm sa soti, nou konnen ou pase anpil difikilte e finalman, aprè difikilte yo, ap toujou gen yon kè kontan. M panse jodi a Zogawata rive nan moman kè kontan pa l la. Byen. M tèlman gen kè kontan, ou ka wè detanzantan gen ti swè k ap soti nan vizaj mwen, tèlman enèji a opilan andedan mwen. Bò kote pa w, kòman w swete wè albòm sa a ateri nan lari a? Piske nou konnen se pa yon bagay ki fasil pou kapab gen yon albòm pou l mache sou lari a. Men bò kote pa w, kòman w swete sa? M swete ke nou geri nanm tout Ayisyen ki nan mond lan, Ayisyen ki gen 40 an deyò, 20 an, 10 an ki pa janm met pye nan peyi a. Paske m fè albòm nan, lè w ap tande albòm nan, la fò w santi w se Ayisyen, la fò w santi lakay manke w si w deyò. E m swete ke revolisyon mantal la fèt, paske se pou sa n ap travay. E m swete fyète a, etanke Ayisyen, etanke nèg, nou gen yon kilti pou n defann, nou gen yon peyi pou n defann devan je lemond. Menm jan lè Afriken an, lè w wè l, ou wè l se yon Afwo li ye, ou wè l se yon Afriken, menm si l fè mizik, men ou santi ke li respekte idantite l. M bezwen sa nan Ayisyen, nan tout atis ayisyen, nan tout moun. Nou se vodouyizan. Ou dwe prezante w kòm vodouyizan, menm si jodi a, tan vin evolye. Se sa k fè m di nèg ki se nasyon evolisyon ginen, menm si gen yon pakèt chanjman, gen yon pakèt inovasyon k ap fèt, men toujou rete Ayisyen, toujou rete nèg, toujou rete djougan. Ay. Se pou kilti a, Zogawata lage albòm Nèg. Nou konnen, moun y ap fè antre soti, y ap vin achte albòm nan, w ap mete siyati pou yo. Yon mesaj pou chak grenn fanatik Zogawata e chak moun ki soti nan diferant kote pou vin sipòte w e chak atis ki patisipe sou albòm nan, stidyo, manadjè, kolaborasyon yo ki fè jodi a rèv sa kapab devni yon reyalite. M panse ke avan preparasyon an, li te yon rèv, kounye a li vin yon reyalite. Konsèy mwen pou tout Ayisyen, tout jèn, ni timoun ni adilt k ap gade m, renmen peyi w menm jan ou renmen tèt ou. Se yon mesaj. Renmen peyi w menm jan w renmen tèt ou, se dènye mesaj Zogawata nan yon ti pale ansanm avèk Tafa Promo 18. Nou wè albòm nan, li deja disponib. Nou konnen CD pa tèlman alamòd ankò. Ebyen, akoz de telefòn, tout moun gen posiblite pou vini, w achte albòm nan, y ap ba w mayo, y ap ba w albòm nan nan telefòn ou, ebyen vin sipòte Zogawata. Nou menm Tafa Promo 18, nou la, jan ke nou te deja di l la, nou deplase pou vin sipòte atis la. Konekte ansanm avèk nou, pataje albòm nan epi achte albòm nan, entèvyou sa sipoze rive pi lwen. Tafa Promo 18, tout kote. Mèsi tout moun.